Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a ankò nou tounen avèk yon nouvo videyo. Ok. Videyo nou pote pou ou se zizye poul. Nou pral montre ou kòman ke byen fasil, byen rapid, ou kapab fè zizye ou. Ok, la nou gen zizye yo. Nou gen zizye poul, nou gen 2 pake zizye. Ok, nou gen pwavron wouj, pwavron vè, m ap gen pou m pran mwatye nan chak pwavron yo. Mwen gen sitwon la pou m lave zizye a. Fòk li byen lave, fòk li byen chode. Ok, nou genyen pèsi, zonyon, nou genyen piman pike avèk jiwòf ladan li, nou genyen yon grenn magi bè, nou genyen epis blende, videyo epis lan sou chanèl la, ou kapab tcheke l si w ta vle wè l. Nou genyen sèl, sèl la nou pral itilize l se lè n ap lave vyann nan. Ok, nou genyen poud adobo, poud lay, cayenne pepper, epi poud paprika. Se tout sa ke nou pral itilize pou nou kapab fè li. Ok, ann ale. Premyèman sa n ap fè, nou pral ouvri zizye yo, n ap mete yo nan yon veso, n ap pire sitwon sou li, epi n simen sèl sou li, epi n ap kite li la pou yon 30 minit avan ke nou kòmanse netwaye l. Men kòman nou pral netwaye li. La, wè anndan la, jan l blanch lan, li gen yon kras ladan l. Ok, n ap pase kouto a pou nou fè kras la sòti. Wè li? Anndan la, li gen yon kras. Fò pase kouto a pou fè kras la sòti. Epi, n ap retire tout ti kras sa yo ki deyò yo, ti blen yo. Si li gen ti bagay chemizèt la ki poko sòti, w ap retire li. Ok, lè nou fè tout sa, epi n ap byen sizonnen li, n ap byen lave l, epi n ap ba li dlo cho. Guys, yo gentan byen lave, byen netwaye. Mwen byen foubi yo avèk sitwon. Ok, epi m lave yo yon premye dlo. Kounye a m pral ba yo dlo cho. Ok, la nou gen dlo sa ki byen bouyi avèk po sitwon epi sèl. Ok, nou vide l ladann pou yo byen chode. N ap kite yo byen chode, n ap kite l fè yon 10 minit nan dlo cho a. Aprè sa n ap retire l. La guys, li fin byen lave, byen chode. Kounye a nou pral epise l. Ok. La nou gen cayenne pepper k ap ba l ti gou pike, nou p ap met anpil. N ap mete yon ka kiyè. N ap mete yon kiyè poud lay. Yon kiyè paprika. N ap mete yon kiyè adobo. Ajoute epis blende nou an ladan li. N ap ajoute dlo sitwon nou te kite pou li. Epi n ap byen melanje li la pou epis la byen antre ladan l. La li fin byen epise. Ok. M mete pèsi an bò kote li. Kite l fè yon 30 minit, 1 è de tan, si w gen tan tou, ka kite l fè tout yon jounen. Sa pral depan. La a, m ap kouvri li pou epis la antre ladan li. Epi lè m prè pou m kwit li. Nou rive nan moman pou n al kwit li. Ok. Kontrèman avèk lòt vyann yo, li mande pou li bouyi anpil pou l kapab kwit. Sa ke n ap fè, n ap tou ajoute yon ti lwil nan chodyè a. Nou pral mete l ladan l. Alò, nou pa pral di n ap plen chodyè a dlo pou nou fè l bouyi non, men n ap mete l pou l bouyi chak lè ke li mande dlo, n ap mete dlo. Chak lè l mande dlo, nou p ap nan pase kiyè anyen. N ap jis mete dlo chak lè l bezwen dlo. Nou mete dlo jiskaske li kwit. Lè l fin kwit, se lè a n ap pase kiyè ladan l pou n fè l pran koulè byen pwòp. Nou p ap mete dife an twò wo, yon fason pou l kapab kwit pi vit. Ok, chak lè l mande dlo, n ap mete dlo. Ok, gaz la, li gentan gen 1 è de tan ap bouyi. Byen bouyi. La, li kwit. Ok, li kwit. Nou pral jis pase kiyè ladan li pou nou fin fè l pran koulè nèt. Ok. La, nou gentan wouze l, n ap pase kiyè a sou kote. Pou nou retire tout kras yo, n ap pase kiyè a ladan l pou nou fè l fin byen pran koulè. Ok guys, la li gentan prèske bon, li gentan byen kwit. Nou byen fè l pran koulè. N ap ajoute magi nou an. N ap ajoute piman nou an. Piman sa a pa la pou l fè l pike. Li jis la pou l kapab pran gou piman an. Ok. Ok, la n ap mete yon ti dlo tou piti. N ap kouvri li, n ap kite l bouyi. Nou ajoute pwavwon nou yo avèk zonyon epi nou gen ti pèsi ki te rache la, n ap ajoute l tou. Ok. N ap ajoute zonyon nou an. Ok, li prè. La, li prè pou l sèvi. Men rezilta, mes amours, se vrèman gou, vrèman bon. Se vrèman bon. M swete ke nou te kontan gade videyo a. Please, pa bliye like, pataje, kòmante, abòne. Ok, bye.